fo pou n fè operasyon. Operasyon an fòk li gen 2 konpozant. Li gen operasyon epi li gen konsolidasyon. Operasyon an san konsolidasyon an pa vle di anyen pou nou. E se sa k fè w wè tou bagay yo pran yon ti pe de tan. Donk lè w rantre nan yon zòn konsa kote w gen nivo de kriminalite sa a, fò w rantre epi fò w konsolide. Misyon ke m bay lapolis la, fò l antre, fò l reprann espas la e fò lapolis konsolide espas la. Donk se sa lobjektif e se rezilta sa a m ap tann. Kòman nou pral ede? Èske sa pral pran yon jou, yon semèn, yon mwa? Sa a m pa ka di nou li malerezman. Sèl bagay m ka di nou, se ke objektif la se pa rantre pou sòti, se rantre pou konsolide. Men m ap pwofite di yon bagay. Se pa yon travay lapolis la ka fè pou kont li, se yon travay k ap fèt avèk popilasyon. E fò popilasyon an jwe wòl li. Men sesi di, sesi di, m ta renmen nou note sa. Fò nou trè sevè ak gang yo. E nou pral trè sevè ak gang yo pou nou mennen yo lajistis. M konnen malgre tou sa n santi, nou p ap kite gang fè n tounen gang pou n konbat gang. M konnen mesaj sa a pa nesesèman pou li mesaj ki popilè, men m gen timoun ki la a. Nou fèt pou nou pran yo, nou fèt pou nou mennen yo lajistis, nou fèt pou yo mete yo nan prizon, nou fèt pou yo peye pou sa yo fè. Viktim yo fèt pou yo jwenn restitisyon. Men mezanmi, nou p ap tounen gang pou n konbat gang. Se sa listwa, dè santèn dane distwa. M pwomèt nou ke lapolis pral akonpaye nou, lapolis pral ranfòse. Dezyèm bagay m ta renmen di nou nan difikilte.